Nou di shalom ak tout moun k ap gade nou nan moman sa a, nan ti kout videyo sa a. Non pa m se Yahawanan. Mwen fè pati yon gwoup izrayelit ki rele Eritaj de Jakòb. Nou te leve nan larelijyon. Relijyon nou se te Betèl Batis. Nou ne Betèl Batis. Aprè tan de tan de mansonj, nou vin reyalize ke pawòl ki nan Bib la, pawòl ki nan Bib la, se te pawòl, se te istwa nou, istwa pèp Yasharala, ki se pèp Izrayèl la, kote larelijyon t ap bafwe nou. E jodi a, Kreyatè a pèmèt nou, li ouvri zye nou, nou ka wè verite a. E nou konn verite a, e verite a mete nou lib de tout relijyon opresè sa yo. Menm moun sa yo ki te vin kolonize yo, ki te mennen nou nan esklavaj nan bato, se menm moun sa yo ki pote larelijyon ba nou. E yo retire chenn nan nan pye nou, yo mete l nan sèvèl tèt nou. E apre tan, apre yon deseni nan larelijyon, Kreyatè a reveye nou, li fè nou wè. Kounye a, dènye kouk pou te tiye koukou a, nou te vin jwenn, rejwenn nou nan relijyon mesyanik. Mesyanik, relijyon mesyanik se yon seri de moun isipatè sa yo, moun ki rele tèt yo jwif, ki ranplase nou nan Mwayen Oryan. E pa menm Mwayen Oryan non, se Afrik li ye. E nou salye tout moun ki t ap tande ti kout videyo sa a. Nou mande ke Kreyatè a, li te ouvè zye m pa lapawòl. E nou konnen mesaj la ap rive bò kote w tou, l a ouvè zye w tou. E se pa nou k ap fè travay la, se Kreyatè a k ap fè travay la, k ap reveye timoun Jakòb yo nan dènye tan an. E nou menm pèp ayisyen, nou se vrè anfan Abraram, Abraram de san, an pasan pa Izarak e Jakòb, ke yo te mennen nou nan Amerik la, atravè kat kwen planèt la, nan bato negriyè. Nou t al fè esklav, fè sèvitid pou n al sèvi lòt nasyon yo. Mentnan, nou pami lè nasyon. Nou anba lwa Babilòn yo. Nou di tout moun ki t ap tande videyo a, ke Kreyatè a beni nou. E shalom, ke li pèmèt nou zye nou tout ouvè. Shalom!